Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ou konnen nan moman an la, li 8 è di maten pou moun ki lòt bò yo. E so, n ap salye tout moun nan USA, tout moun an Ayiti, Kanada. E bagay yo pral bèl. Aswè nou pral fè koze. Aki? Nan yon live m ye la a, apa? Nan yon live m ye la epi mwen Aki pull up sou mwen. Aki! Respekte baby. N a wè talè rèd rèd. Bagay yo pral bèl. Bagay yo pral bèl anpil guys. Pral gen koze. Gen stage. Gen sal. Konprann? Gen stage, gen bagay. Moun ki pa ka la yo ap byen dezole pou nou. E so nou pral jwenn bagay. Mistè Dezòd w ap vini? N ap tann ou. N ap tann ou. Non pa gen aktivite. Yo, pa gen aktivite. Fè m konfyans Gaëtan pa gen aktivite. Èske nou wè bagay yo? N ap salye Olivier Arindel anba live la la. Pral gen koze. Pral gen koze. Fè m konfyans. Nou pral fè koze aswè a. Ok. Yeah. Konprann? Men m p ap rete twò lontan non. M t ap fè ti live la byen rapid pou m di nou I love you guys so much. Thank you for the love. Thanks for everything. Tout fanatik yo. Sa ki la, ki pa ri yo, nou pral jwenn bagay aswè a. Epi rete branche pou next lan, ok, paske m pa kwè se dènye an, ok, so peace. Epi anpil love pou Richard, Michael avèk Carlo pou bèl legacy sa, bèl eritaj sa. Haïti chérie, one love. Vergy de Paris, banm fè w salye moun mwen yo non. Men Vergy de Paris. N ap salye moun yo la, ou konprann? De Paris. Yo chanje non an, se Pèdi de Paris. Pèdi de Paris, ba yo chanje. Ok Ok epi yo banm di nou yon bagay kitem trip kitem vibe nan kay la m ale.